Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, pran rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò, nou kontan ansanm avèk ou pou n kapab pote videyo pou ou. N ap di w pa bliye abòne nou sou YouTube avèk sou Facebook, sou TikTok, ou kapab jwenn tout enfòmasyon ke nou mete deyò. Ale nan ti espas wouj w ap wè kote k make s'abonner a, klike sou li, w ap wè ti klòch la monte. Reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout, tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon yo. Kòman nou ye zanmi toupatou nou, kòman nou ye? Gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti se arestasyon John Jorel Joseph. John Jorel Joseph, nou konnen se yon sitwayen ayisyen kote yo akize l kote l patisipe nan lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse ki te pèdi lavi l nan jou ki te 7 jiyè nan 2021 an. Nou konnen gen plizyè mesye sa yo ki anba kòd, nou konnen Oldor Jaar, nou konnen ki anba kòd, epi plis Mario Palacios yo te arete nan Jamayik. Men jounen jodi a se konsa yo arete John Jorel Joseph nan Jamayik kote li transpòte l nan Jamayik avèk plizyè lòt akolit avèk zanmi oubyen tou lòt akolit li yo, yo anba kòd nan men otorite jamayiken yo. Donk sa vle di se vrèman se aktyalite sa ki ap frape nan lakou peyi Dayiti aprè 6 mwa prezidan Jovenel Moïse te fin pèdi lavi l anba men mèsenè sa yo, anba men bandi nan lakou peyi Dayiti, enben sa vle di jounen jodi a mesye yo kòmanse anba kòd. Donk sa vle di sitiyasyon sa li pwovoke yon tansyon nan lakou peyi Dayiti paske anpil nèg ki te nan konplo yo, anpil nèg ki te patisipe nan touye prezidan, m kwè mesye sa yo, yo kòmanse, mouda yo kòmanse ap koupe klou. Paske lè yo tande sitwayen sa yo kòm sitwayen kle ki nan dosye Jovenel Moïse la, yo anba men lajistis, yo pa konnen ki pawòl mesye sa yo pral pale kont yo, mesye sa yo ki nan la repiblik, yo pat kapab arete yo, enben mesye sa yo, y ap jwenn arestasyon. John Joel Joseph nan Jamayik kote li pase pa bato, donk kote li apwouve avèk 2 paspò nan men li pou l travèse nan peyi Jamayik pou l te kapab travèse rive nan bato, paske nan ki ayewopò l pase, nan ki kote l pase, kiyès moun ki ba l paspò sa yo, enben jounen jodi a se kesyon sa yo anpil moun ap poze. Donk sitiyasyon an li rete dandi, donk sa vle di se konsa bagay la ap devlope. Lòt gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti pandan semèn nan, donk nou konnen nou pa prèske monte chak jou pou nou kapab pote videyo pou ou, men nou toujou rezève nou nan lafen semèn e nou toujou kapab ba w rezime sa k te pase pandan semèn nan. Nou konnen Mèt André Michel nan konferans ke l t ap fè nan lakou peyi Dayiti, enben kote konferans sa te vire an ke makak, anpil pataswèl, anpil bagay deblozay pete kont Mèt André Michel ki te toujou ap di yo pa nan fèt, malere pa nan fèt. Enben mesye sa yo ki te konplote oubyen tou ki t ap fè pwovokasyon pou yo te kapab etenn lavi ansyen prezidan Jovenel Moïse. Jounen jodi a, Jovenel Moïse pèdi lavi l aprè 6 mwa, enben rezilta kòmanse ap pwopaje nan la repiblik kote anpil nèg ki te konplote pou yo te touye prezidan, jounen jodi a anpil mesye sa yo anba kòd. Mèt André Michel nou konnen se youn nan sitwayen ki te toujou ap fè pwovokasyon nan lari a avèk Nenel Cassy, nou genyen tou Moïse Jean Charles elatriye, Don Kato, lòt ankò elatriye ki te toujou ap fè pwovokasyon kont prezidan Jovenel Moïse. Jounen jodi a, Jovenel Moïse gen 6 mwa depi l mouri, enben jiskaprezan koupab yo, yo toujou nan la repiblik. Lòt gwo pwen k ap domine aktyalite a, nou konnen Joseph Lambert, donk sa vle di se youn nan tikè sena ki rete nan 10 senatè ki rete nan la repiblik, Joseph Lambert, li fè konnen kote l dezyèm semèn mwa janvye a kote l te nan yon konferans avèk 2 ti grenn senatè ki rete yo, enben se konsa Ariel Henry te menase pou l te kraze ti rès sena a pou l te fini avèk li. E mesye yo te gentan, yo te dispoze, yo te di y ap boude tout sa Ariel Henry deside, tout desizyon Ariel Henry deside pran kont ti rès sena a. Enben tou, san ale pi lwen, nou konnen ti rès sena a, 10 senatè sa yo ki rete anndan peyi a, yo pa travay, yo pa fè anyen pandan tout rès tan, pandan tout manda Jovenel la, se vrèman se dilatwa sèlman yo t ap fè. Men pou rezon sa, yo vrèman yo pa kalifye pou yo ta kapab rete. Men selon lalwa peyi a, donk sa vle di si manda senatè yo se pou 6 an la, donk sa vle di si manda Jovenel ap fini 7 fevriye 2022, enben manda mesye yo poko fini paske si yo te eli pou 6 an, donk sa vle di 6 an yo li poko rive. Donk nan sans sa, Ariel Henry te nan Palè Nasyonal jou ki te 12 janvye 2022 a, donk sa vle di pou te komemore dat sa ki te 12 janvye 2010, 12 janvye 2022, sa fè 12 an depi tranbleman de tè a te souke peyi Dayiti, te fè plis ke 10 a 15 mil mò, kote te gen anpil moun ki te mouri anndan peyi a, enben Ariel Henry te ale nan zòn Titanyen pou t al jete yon jèb flè sou kote tonbo kote yo te antere moun sa yo nan fòs komin nan Titanyen. Donk sa vle di se konsa e te gen anpil jouvnelis oubyen anpil militan politik nan Channmas ki te fè anpil gwo mobilizasyon nan lakou Palè Nasyonal pou te pwoteste kont Ariel Henry de gouvènans ke fason ke l ap gouvène peyi a pandan 6 mwa depi prezidan Jovenel Moïse te pèdi lavi l. Enben, sa vle di pwotestatè yo, yo te pwoteste, yo te voye anpil toya pou piman bouk bay Ariel Henry, enben se konsa otorite e sitwayen ayisyen yo te oblije te mete anpil sitwayen deyò nan wonn nan paske pawòl yo, yo pa t fè yo di byen. Ariel Henry nou konnen anpil gwo diskou ke l t ap bay, donk sa vle di ki fè konnen, donk sa vle di 12 janvye sa, li te make yon dat istorik nan istwa peyi Dayiti, paske aprè tranbleman de tè a te fin touye dè milye moun anndan peyi a. Donk sa vle di Ariel Henry te ale nan Kamewoun, nan otèl Kamewoun, te al fè yon diskou pou t al chita pale konsènan de sa ki ap pase nan lakou peyi Dayiti, ensekirite elatriye, donk sa vle di Jiskaprezan, pa gen anyen ki fèt. Nou konnen tou, sa vle di se yo chanje chèf lapolis la, sou chanje chèf lapolis, jiskaprezan nou wè Frantz Elbé poko kapab bay okenn rezilta paske bandi nan tout 4 kwen peyi a ap simen latwoublay nan mitan popilasyon ayisyèn nan. Nan Kwadèboukè gen anpil kout zam ki t ap tire nan Kwadèboukè, kote popilasyon an pa konnen kisa pou yo fè paske anpil katouch t ap tire nan Kwadèboukè, kote lapolis avèk bandi nan Kwadèboukè ap toke kòn yo, e paske nèg 400 mawozo yo, yo pèdi moun nan baz yo a, enben mesye yo, yo vrèman, yo sou brenzeng yo, y ap mete latwoublay nan peyi Dayiti. Nan Leogàn, nan lopital Sent Kwa, kote yo te kidnape 2 sitwayen ki t ap travay nan lopital Sent Kwa nan Leogàn, kote mesye sa yo, bandi yo te pran yo ale avèk yo, avèk machin, avèk tout yon dèlko. Donk sa vle di yo jwenn liberasyon yo anba men bandi yo, men yo kenbe dèlko a. Donk sa vle di e otorite nan lopital Sent Kwa ap mande mesye yo pou yo kapab fè yo jwenn fasilite pou yo kapab jwenn dèlko sa pou kapab sèvi popilasyon nan lopital Sent Kwa nan Leogàn. Sitiyasyon an pa chanje, pa endiferan nan lakou peyi Dayiti kote imigran ayisyen yo toujou ap depòte nan pandan semèn nan te gen anpil depòtasyon ki te fèt soti nan Laredo. Nan Laredo se nan peyi Lèzetazini Damerik kote anpil sitwayen ayisyen ki te kite peyi kote yo sòti yo, enben sa vle di yo oblije te rann yo nan tèritwa ameriken an, enben konsa chak jou pandan semèn nan gen plizyè avyon ki debake an Ayiti pou depoze ayisyen sa yo sou tèritwa nasyonal peyi Dayiti avèk nan Okap Ayisyen, donk sa vle di se yon sitiyasyon ki si difisil paske ayisyen yo ap soufri anpil paske yo jwenn anpil imilyasyon nan vwayaj sa yo. Donk sa vle di e ayisyen yo ki nan lakou Meksik, te gen manifestasyon ki t ap fèt nan lakou Meksik kont ayisyen yo ki t ap manifeste mekontantman yo kote otorite meksiken yo pa pran okenn desizyon pou kapab ba yo yon dokiman pou yo kapab chèche travay pou yo fè, pou yo kapab sikile libelibè. Donk sa vle di sitwayen ayisyen sa yo, yo t ap pwoteste, se konsa te gen yon jèn dam ki te tonbe dekonpozisyon nan lakou peyi Meksik. Bagay la li rete rèd depase rèd paske chak jou anplis n ap tande anpil move nouvèl ki ap pase Ayisyen yo nan plizyè peyi. Nan peyi Sendomeng, donk sitiyasyon an pa rete endiferan kote imigrasyon ap cheche Ayisyen avèk balèn nan tout kwen nan peyi Sendomeng kote pou kapab depòte yo epi se konsa gen anpil Ayisyen ki jwenn depòtasyon yo kote y ap rantre nan yon seri de balyo nan Repiblik Dominiken ap mache pran tout moun, granmoun kou timoun, y ap pran yo pou yo kapab depòte yo ale nan peyi Dayiti. Donk sa vle di, imigrasyon nan Sendomeng, nan fwontyè a, donk sa vle di chak jou yo kontinye kenbe Ayisyen ki ap travèse inegal sou tèritwa dominiken an. Donk sa vle di, bagay la li depase rèd. Nan zòn Bahamas, yo kenbe plizyè Ayisyen sou lanmè a, donk sa vle di kote yo depòte Ayisyen sa yo ki t ap travèse nan ti batiman ki t ap franchi rantre sou tèritwa lanmè nan mè ameriken an, donk sa vle di se konsa Ameriken yo kontinye depòte yo retounen lakay yo. Donk sa vle di se yon sitiyasyon ki si difisil paske peyi a ap rekonèt anpil move frap. Donk se tout enfòmasyon sa yo nou mete deyò, n ap di w pa bliye abòne nou sou YouTube avèk sou Facebook pou tout enfòmasyon yo kapab rive jwenn ou nan pòt lakay ou. Mwen renmen nou anpil. Mwen se Guervil Haiti, n ap di w pa bliye abòne nou epi like paj la, kite yon jèm, kite yon kòmantè pou montre m si w renmen travay la. Mwen se Guervil Haiti, pase yon trè bòn jounen. Tchaw tchaw.